gen bagay pou moun pran plezi, pou nou danse. But ou pa panse ta sipoze gen plis ide, tankou mizik avèk plis substance? Music, yeah, like, just like. M panse tout mizik w ap fè, man, m panse sa nou manke, lè w ap gade videyo, ansyen videyo, menm si se videyo, like, lòt videyo, tankou, ansyen videyo, te gen plis koregrafi ladan yo, te gen plis culture, te gen plis peyizaj. Bon, m pa mal la menm. Ann pran NWA time, kote te gen se around civil rights movements. Police brutality, all that stuff. So, w panse atis la sipoze chante plis sou sitiyasyon peyi a? Sitiyasyon dyaspora ap viv andeyò peyi a, sitiyasyon ayisyen ap viv nan peyi a. But is there a market for that? Paske anpil fwa atis fè mizik konsa l pa mache. Why Men m panse se pwoblèm nan sa. M pa kwè ide yon mizik ta sipoze pou l mache. Like, m panse si atis la redwi tèt li a fè mizik pou mache, then you don't have a purpose. Se sa k fè mwen menm, like, M t ap pale yon atis ki lè sa, like, m panse se sa k pi gwo pwoblèm nan. Tout moun ap eseye fè mizik ki mache. Tout moun ap eseye fè mizik fè hit. Like, moun nan fè mizik fò l hit. And the thing is like, lè w ap chache hit, man, you do things that don't reflect yourself. Gon ki mizik, ki playlist m t ap tande dènyèman, man? Avan yè, Emeline Michel. I did that because I work with a lot of current female artists. Yeah. And I'm like, she still do songs that don't be trending. And then lè w al tande, you're like, wait a minute. Yeah. Like, I don't think she cares about trending. Yeah, but se nou bezwen plis mizik kote nou ka feel atis la ladan, man. Pandan w ap pale de mache a, guess what? Anpil nan atis k ap mache yo, majorite ladan yo p ap fè yon show yo pa chante yon mizik Emeline Michel ladan. Big shout out to Emeline Michel, by the way. So, sa vle di, m panse mache a vin tounen obsesyon pou hit, pou hit, pou atis, and then anpil nan yo pa rann yo kont kote talan ke yo genyen an, it's for a bigger purpose. E pa di m di okenn atis pa dwe, 'cause listen, I'm the king of entertainment. My videos had, I had booty shaking, I had like half naked girls in my videos for you. So, m pa pral yon ipokrit, but I've also done some projects that are like that are meaningful, you know. Tankou video Zafèm nan, wi, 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 wi. And m panse right now, Ayisyen, Ayiti, focus sa li enpòtan. Non sèlman pou nou menm kòm kreyatè. Nan vann kilti nou, nou panse. Se pa menm kilti nou, nou bezwen vann sansibilizasyon, nou bezwen vann. Yeah, lè m di kilti nou, sa k ap pase nan kilti nou plis reyalite nou. Yeah. Paske gon bagay ke anpil kliyan vin rapwoche m, yo di m, yo wè kijan videyo afriken yo, yo vann kilti yo, yo vann sitiyasyon yo, this and that. But lè nou fè l nan kominote pa nou, moun nan wè se yon videyo low budget. Yeah. Bon. Ki fè anpil, anpil It starts with the music too, bro. It starts with the music too. It starts with the music. But lè yon kliyan vin bò kote m, li di, yo, m bezwen fè yon videyo, men jan videyo afriken yo, men yo, kliyan, videyo sa pa koute plis ke 1000 dola, wè la, ou fè l, this and that. Epi ki so, videyo afriken yo chè, sa nou pa di, wi. Moun nan konn gade l, wè bagay la fèt nan yon jaden, li di l pa koute kòb pase. Nan tèt pa l, building Miami, choute nan building Miami an pi chè ke kreye yon set anndan yon jaden. Se nan tèt pa yo sa ye. But non. Mwen menm ka di w sa, mwen pale avèk 2 a 3 top direktè afriken ki choute pou tout nèg yo, Burna Boy, Wiz. Gen nan nèg yo, gen 2 nan nèg yo, si w pa gen 100 000 dola, pa menm ekri. Yo p ap menm tande mizik ou menm. Pa ekri yo. Si w pa gen 100 000 dola, pa ekri yo. Yo p ap tande mizik ou. Yeah. Sa se minimum nan. Gen kliyan k ap vin di w, k ap di w ke men, bezwen pa afriken wè la. Non, non, non. Nan wardrobe sèlman moun yo depanse lajan. Wè n ap gade wardrobe moun yo tèlman kowòdone, like, nan wardrobe sèlman lajan depanse. Yeah. We not, bon, e pa ke we not there yet, non, nou pa, I don't think. Mwen m panse nou asosye, anpil fwa nou asosye kilti nou ak povrete. Si w pa fè videyo a swa Miami, oubyen w al Paris, ou al lòt kote, se yon ti videyo cheap li ye, tankou w te ka fè l Ayiti, ou fè l nan reyalite w. Men, m panse se yon kesyon. Asosyasyon avèk povrete lè w fè bagay, lè w moutre kilti nou pli twòp la, anpil ladan. Lè kilti a prezan anpil ladan. Bon, m dakò, 'cause you know why? Alepòk, mwen te konn vrèman fè anpil videyo, te gen anpil atis k ap viv Ayiti. E nou konn toujou ap di yo, ban m vin shoot. Ayiti, yo toujou chwazi. Non. Paske yo konn poukisa, yo,